m kriye. Li lè li tan pou m montre Steven avèk Elena kiyès mwen ye, ki longè m gen anba pye m. Mwen ansent pou Steven nan, humm. Si paran m ta okouran, m ap tèlman pran nan cho. E m ap mande si blan ap toujou peye inivèsite a pou mwen. Humm. Tout kou. M p ap ka kenbe pitit sa non. M p ap ka kenbe l, m ap jete pitit la. M ap tann li kòmanse gen yon mwa pou m pran mifepristone nan pou l tonbe. Men avan tou, m pral itilize l tankou yon zam pou m fè Steven chante e pou m fè Elena antre nan dosye a. M byen wi Steven, e ou menm? Mwen byen wi manmi, mèsi. Ou genlè pa gen bon chans non, kou Elena pa la ou vin la. Manmi. Humm e oh Steven, e pa Elena te la, m panse l te sòti wi. Ah, pa enkyete w manmi, sa ka rive tout moun. Kèt, fè sanblan sa rive twò lwen wi, m pa ka sipòte ti malere pye blanch sa devan m lan ankò. Se akoz de papa l wi ki fè Pedro arive kite m lan. Ey bebe, ban m al montre w yon bagay nan kizin nan boo. Ou pral montre m lè w mete yon chodyè sou dife li cho Elena. Ti kreten, m pral montre w plis ke sa. Oh Bondye, fon gras non, retire mouche sa nan kè Elena non. Gade kounya pou Rosina pèdi pen l Gade sa pou yon timoun al eritye nan mwen. Rosine pa t al di m mezanmi pou l cho nan yon eta konsa. Sa m ap di konsa? Men Roseline pi mal ke mwen. Mwen, m te fè pa m nan pou m te chache yon meyè vi. Men li menm, li pa manke anyen. Pedro ba l tout sa l bezwen. Li fè l pou l blaze eskanp figi l. Bebe, di m non, kounya, se nan chanm mwen fè manje, pa vre? Ou di m al nan kizin ou epi se la ou mennen m. Men kanmenm, sa vrèman fè m plezi paske nou gen lontan nou pa sèl a sèl vre yon kote pou n pale. Sa te vrèman manke m. Ou te manke m anpil wi Dad. Hey mom, pou kiyès 2 malèt sa yo m wè nan salon an ki tou ranje a? Pou mwen menm avèk papa m. Bebe, sa vle di ou ta pral vwayaje ou pa t ap di m? Akoz de sa nou te dekouvri lakay ou a, papa m deside kite kay la. Ouff Jezi, bagay papa m sa avèk Rosine sa rive twò lwen. Elena mwen vrèman dezole mon amour. M pa konn kijan pou m aji nan sitiyasyon sa. E di m non bebe, ou pral rete lwen? Bebe, m sonje w te pale yon bagay ansanm avè m e m te panse anpil sou sa. Menm si sitiyasyon an vrèman di, men nou pa sipoze kite sa afekte nou. Paske sa se erè, erè manman m avèk papa w, se pa erè nou bebe. E ou fè m konprann sa anpil Steven. M prefere lese kay la avèk papa m paske li se moun ki plis konprann mwen. Li plis konprann mwen ke manman m. E chak tan mwen kote l mwen santi m alèz. E tou pa enkyete w cheri, m pap tèlman al ret lwen non. Ouff! Ou pral vrèman manke m cheri. E fò n fon fason pou n wè souvan wi, ou konn sa. Mais pourquoi je me sens toujours supérieur à la race humaine? Jusqu'à présent, je ne peux pas croire que c'est un humain qui m'a créé. Un jour, c'est moi qui serai le propriétaire de cette maison, j'en suis sûr. Bon, au boulot héros, j'ai une mission à accomplir. Non bebe, Se pa ke mwen pa anvi w. Kontrè ma chérie, se nan kè m pou ta ye pou ta wè ki feeling m ap resanti aktyèlman la. Men konnen, se pa t vrèman fè sans. Epi manman w konnen nou nan kizin epi pou n ta gentan rive nan pozisyon konsa la, epi nou pa t prepare de sa, nou pa menm gen okenn pwoteksyon la. Epi answit m konnen ou nan peryòd ovilasyon cheri, se jis m anvi pwoteje w. Wi bebe, m konprann, men m panse petèt. Sergio, silteple, ou ka ban m yon ti kal eksplikasyon sou chodyè diri sa m te toufe nan kwizin nan? Sa k pase Sherley, ou sezi? Sa vle di, diri a te tèlman bon, ou pa t janm panse si l te ka nan yon relasyon jiskaske pou l ta kreve avèk pwa? Sergio, ou ka di sa w vle, ou wè mwen menm, m pa nan blag. M p ap blage oke? M sèlman bezwen konnen si se ou k foure dwèt ou nan manje a nan kwizin nan. Bon kounya Sherley, konsa w wè sa? Si bon si m pa t antre la pou m t al goute l pou m te gentan wè l k kwit, pou m te etenn dife a anba l la, ou te ka wè l te ka gentan boule. Siveye w avè m tande Sergio, siveye w avè m. Dayè m di w sa deja, fè kòmsi ou p ap viv anndan kay la la ditou. Ou ka fè m chanje ide wi, ou gen dwa vin la w jwenn valiz ral deyò epi m chanje seri a sou ou wi. Bebe, pouki w ap fè m pase tout mizè sa yo cheri? Mwen frenk di w pa rele m cheri. Pa pase m kè. N ap rezève sa pou yon lòt jou. E jou sa, l ap rele m Tanou. Aïe aïe aïe, pourquoi vous évitez de faire l'amour? Vous l'être humain, vous êtes une catastrophe. J'avais déjà installé ma caméra dans la porte pour filmer tout le spectacle. Maintenant vous m'avez gâché ce moment. Fòk ou pale avè l wi Paul, silteplè Deschamps, fè sa pou mwen non. Se sèl ou k ka fè l pa ale wi. M kouti kont ansanm avèk papa l, li tou deside ale avè l tou. Pa rete lè ankò Paul, epitou ban m di w yon verite, se ou m te toujou vle pou Elena gen kòm mennaj. Se pou w pale avè l, Di l sa w resanti, fè l ba w kè l. E m sispèk tou Elena resanti menm bagay lan pou ou tou. Epitou, gon bagay pou w evite tou wi. Epi tanpri evite sa. Bagay vwayaj la, piga w pale sa ansanm avè l menm, oke? Sa se yon bagay ki dwe rete konfidansyèl. Si w di l sa, aprè li ka mal reyaji nan kay la ansanm avè m. Bon, l ap benyen wi, m panse apre sa w ap gen chans pou w pale avè l. Humm, ok manmi. Mesye, pou di pil manti m ba Paul yo la pa ta kont pou l ta fè Elena renmen ansanm avè l aswè a. Omwen, si Elena pa ta ale, pa ta kite kay la, Pedro ta rete? Kèt mesye, bagay Steven sa ban m vètij. Bon, m pral kay Steven nan la, m pral mete l sou teren ak tout fanmi l e m pral montre Elena li pa anyen devan m. Byen ke m konnen m pap kenbe bebe a, men fò m al antrave Steven avè l avan. M pa ka pede kriye tankou yon ti bebe ankò. Se vre sa k pase a touche m, men sa m te kòmanse a fò l fin fèt. Mesye oh, gon fason m bon sou ti limena avanyè a, se tèt chaje. Pou jan m tande blòdè ap plede di nan vil la li tèlman difisil. Poutan pou mwen se jwèt ti bebe wi mwen sa ye. Demen la, m pral gon 2 ti mil dola nan men m la, m pral gade la si m ka kase yon ti randevou avèk limena deplimay la. Ah, menm si m ta boule 1000 goud, m ta bon sou manzè, m t ap alèz. Wi Elena, se pa sa m genyen, men m jis anvi di w ke mwen renmen w anpil boo, please Elena. Menm si w twouve l enposib oubyen difisil pou mwen menm avè w pou nou ta ansanm, men tanpri, m ap mande w, jis di m ke w renmen m tou. M pa ka mande w yon chans. pou w kite m renmen w, paske m renmen w depase deja, Elena. Elena, kèlkeswa jan lavi sa ta vle vire do ba ou, gen kouraj. Sonje ou gen de moun, de zanmi ki toujou sousye pou ou e ki renmen w plis pase sa ou te kapab imajine. E mwen fè pati de moun sa yo. Paul! Pouki w ap rakonte m tout sa yo menm? M renmen w Elena. M anvi viv pou ou. M anvi montre w sou tout fòm ke w plis ki enpòtan nan lavi m. Silteplè, ban m yon chans. Ou vle m ede w, Paul? Tanpri, sispann ak sa, yo pa mache sou mwen. Se enposib pou mwen menm avè w nou ta ansanm. E pou m fini, mwen pa vle lòt moun nan vi m aprè Steven. Ah yes Kassann ou fè ti kè m bat ou konn sa e m renmen fanm konsa anpil ou fèk parèt nan lavi m ou vle chanje m a ce point epi humm ou rann mwen fou konsa de ou menm se grav. Uhmm humm humm e vre bebe oh waw. Ebyen ok Kassann, ok dimanch ok. Dimanch lan nou prale nan otèl pi ba ki rele Bon Joli ok. Bon e 4 è konsa yo. Dakò cheri. Oh waw mèsi bebe. M pa ka tann kilè pou demen rive la non. Oh e vre Dimanche a 4 è otèl Bon Joli. Bon m pap rive kot Steven nan la ankò non pou sa m tande la. Sa son bon opòtinite pou m monte yon bon plan pou m kofre Steven. Men Melena kite kay la. Oh Bondye, pouki m ap antre nan yon tribilasyon konsa? Pou Pedro jis kite m konsa, san l pa kite anyen nan men m k ap antre lajan? Anyen ditou, ditou, ditou. Jan l vle fè l la, fò ta di se nan kanè m nan m pral foure men m pou m ap depanse chak jou. Sèl ti 50 000 dola m gen sou yon kanè, m pral pran chak jou ladan pou m ap depanse. Epi tou sa k pi rèd la, m wè l vin ansanm avèk yon vye ide l ap pale de divòs. Ou pa wè Pedro e sou de po bouda m li bezwen lage m vre. Kiyès fout moun sa k ap vin deranje m la? M tou deja pa byen an. Moun nan pa gen moun la. Nou pa resevwa vizit jodi a. Se sela wi, mwen vrèman gen anpil enfòmasyon enpòtan pou ou. M konprann, m konprann sa. Men sa m pral di w la, l ap sèlman nan enterè w si m pa jwenn anyen de retou. Anm, ok. M pwomèt ou, depi sa w di m yo ap byen itil, m ap byen jere w avèk lajan. Bon se ke e yè mwen t al ka mwen te devan podcast Steven nan epi mwen tande l ap pale avèk yon moun ki rele Cassandre. Yo kase randevou nan yon otèl. M kwè w konn otèl sa wi. Otèl Bon Joli a. Uhmm. Demen a 4 è. M kwè s on bon opòtinite pou ou, ou menm. E fò w byen jere m wi. Wi Elena, e kite m di w yon dènye bagay k ap vrèman enpòtan. Ou mèt fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans sensèman de sa m pral di w la. Ou mèt fè m konfyans a 100 pou 100. Si w ta renmen konnen kiyès reyèlman Steven ye tout bon vre, jodi dimanch lan, pran taksi a 4 è, ale nan otèl anba a, otèl ki rele Bon Joli a. Lè w rive, mande enfòmasyon sou Steven, ransenye sou li, epitou w ap wè kiyès Steven wan ye tout bon vre. Kisa manman?